M ta renmen kòmsi pou Janmsotba di poukisa l antre nan manman Bawon Laplèn. Eski Bawon Laplèn fouye zo nan kalalou l? Eski Bawon Laplèn kisa l te pran pou li? Ou konprann? Tou Janmsotba t anba live la la, m ta bezwen pou m te pale yon ti pawòl avè l. Paske m wè kòmsi m wè l ap rapide m, m pa konn poukisa. Li pa vle jwe avè w baz, li pa vle. Non, m tande l t ap di yon bagay tou wi la, mwen pa bagay pou m t ap di non. M tande l t ap pale yon pawòl. Mwen tande l t ap pale yon pawòl. Non, m ta renmen kòmsi si Tonton Janmsotba ta anba live la la, epi pou Tonton Janmsotba ta moute, pou l di m poukisa l ap rapide pitit gason l konsa, m pa konn sa m ka Tonton Janmsotba mwen menm. Mwen menm jan m imajine l. Talè, non monchè, lanmò e nèg ki dirèk li e jan li a l ap bay li konsa. Lanmò, mwen m konnen nèg ki gen kran yo pa pè anyen. Mwen konnen si l te nan mou pou nou viv ansanm, ou t ap gentan libere l paske se yon gwoup nou ye. Menm lè w se chèf nan baz ou se Non monchè, e pa konsa. E pa konsa l ye. E pa konsa l ye. Tande rasta. E pa konsa l ye. Li nan menm. Li nan menm. Li nan menm. Ou pa t wè l te nan men Ti Lyon depi l nan men Ti Lyon. Depi l nan men Ti Lyon, l ka bawon. E sa m konnen, e sa m konnen. Moun nan gen de bagay kòmsi pou l konprann. Moun nan gen de bagay pou l konprann. Sa moun nan gen pou l konprann, m pa fè kidnapin bro. Son zòn k ap pwovoke mal goumen, mal goumen, tout inosan yo, tout inosan yo depi lè n ateri nan zòn nan, tout inosan yo gentan vole deja men. Men kòmsi, si pandan depi lè nou nan goumen, tout inosan vole, e kòmsi nou vin tonbe sou nèg sa yo, jounalis 10 bagay, dat, Ti Lyon pran nèg sa yo, e m rete kwè Janmsotba ka fè apèl avè m, m poko reponn. Yeah. Men gon bagay lanmò yo di misye pa wè nan zye. Janmsotba milyonè fason pa l, Janmsotba milyonè, Janmsotba milyonè fason pa l, milyonè fason pa m. Ou konprann? Men gon bagay lanmò. Sa pa rive ka poko reponn nan e pa panse m pa panse pou Janmsotba. Men Janmsotba pa ka moute, Janmsotba ap joure manman m, Janmsotba, pou mwen Janmsotba bavade. Mwen m konnen Janmsotba ap joure manman m, Janmsotba di, Janmsotba ap dat, ou konprann? Bay si m nève la tou pandan m live epi m nèke tou al dèyè misye, m nèke tou fè misye danse septan pou Janmsotba. Pa fè sa lanmò, pa fè sa jeneral la, pa fè sa, pa fè sa cheri. Pa fè sa. Bon, m pral di w. Pa fè sa. M pral di w. Tande, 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 tande. Janmsotba fè yon gwo deklarasyon. Janmsotba fè konnen, Janmsotba fè konnen, Babekyou pale avè m, 10 pale avè m, Dat pale avè m. E pa bal Babekyou t al tire Mibalè. E bal la Monsanjou e bal gwo lwa. Pou respè, pou respè m gen pou Babekyou, antanke pòt pawòl Viv Ansanm, antanke pòt pawòl non, m te ka livre Babekyou moun nan. Ok. Ou konprann? M te ka livre Babekyou moun nan. Men e pa otan kòmsi pou Janmsotba ap moute, pou Janmsotba ap kriye, pòv malerèz manman m ki pa konn anyen, kòmsi nan bay zam pou Janmsotba ap antre kòmsi nan langyèt manman m, asa Ben Laden te fè plis pase m. Yeah, pa gon moun ki pa gon jou pou mouri men. Tout moun konnen efè, tout moun konnen efè kite. Mwen jou m fèt la m konnen l, m pa bezwen konn jou m ap mouri a mèt. Lanmò, m pral di w yon pawòl. Mwen menm, nèg ki wè mwen menm, e Dèlma 2 m leve. M pa janm pè di sa. Wè m ap viv Etazini aktyèlman, m pa janm pè di nan ki zòn m soti. Wè Dèlma 2, e zòn mwen. Dèlma 6, Dèlma 2, Raboto, Solino, zòn sa yo blòk mwen. Mwen renmen taksi moto m te konn fè. Tande byen sa m pral di w la. Ou wè chèf, ou wè lontan, lè moun, e menm jan ou menm ou pa t tou chimè, ou pa t chimè, ou pa t ka tou leve ou te tou chimè. Se menm jan m konn tande moun yo ap lapide Babekyou, lapide l. Men Babekyou pa t yon nèg ki te chimè. E nèg ki cool wi jan w wè l la la baz. Men wè li, jan yo vann li nan televizyon, e pa konsa li ye nan zòn nan baz. Bon epa banm fon mesaj mwen pase a chèf la. Pandan e goumen mal goumen, pandan e goumen mal goumen, bon misye mwen menm ki fè misye la toujou, depi lè lyon an pran misye a, lyon an tap vide misye atè, di lyon an non, depi nèg la gentan nan men w ou metrize l, depi nèg la gentan nan men w ou metrize l, ou pa jwenn li a galil, ou pa jwenn li a T65, desann li nan baz. Anben lanmò, m pral ba w. Fin pale tout deba yo, apre sa pou nou planifye match nou an nan Drip Show Kolekte, pou m konn kijan sa ap ye. Ou mèt pale tout sa w gen pale an apre pou nou pale. Kounya m tande Janmsotba moute, Janmsotba ap rapide m, Janmsotba fè konnen e nou mande 200 000 dola ameriken, e nou mande 200 000 dola ameriken, si se pou 200 000 dola ameriken, e yo mèt tiye misye menm jan a nèg epe a. Bon, Janmsotba, bon m di w yon bagay vye frè, e m pa t tiye nèg epe a pou lajan non. M tiye nèg epe a l ap derespekte viv ansanm. Fò l konn viv ansanm lan kisa k pra viv ansanm lan. Ou la bro. M pa tiye nèg epe a kòmsi se kidnape m te kidnape l non. Yeah. M pa tiye nèg epe a ni kòmsi se kidnape m te kidnape l bagay sa yo. Yeah. Nèg epe a pa respekte viv ansanm, m tiye nèg epe a. Epi nou konn sa tou. Kòm ou di konsa, si se pou 200 000 dola, nou mèt tiye misye, peye yon tikè vin dèyè l. On mesaj piman bouk m voye pou ou, peye yon tikè vin dèyè l. Bawon Laplèn Brakiyè san pè va pè di sa epi talè konsa an liy, an liy m pral moutre w yon bagay. Non pa fè sa chèf la, pa fè sa, pa fè sa cheri. Pa fè sa, pa fè sa. Hey, nou gen match nou pou nou fè lanmò, pa fè sa papa. Se pa sa, m ap ba w 2 zewo wi papa. M ap ba w 2 zewo wi si w fè sa papa. Si w fè sa w ap pran 2 zewo wi papa. Pa fè sa non papa, m ap fin ba tout pou lage. Mwen m ta renmen kòmsi pou Janmsotba, m ta renmen kòmsi pou Janmsotba di poukisa l antre nan manman Bawon Laplèn. Eski Bawon Laplèn fouye zo nan kalalou l? Eski Bawon Laplèn kisa l te pran pou li? Ou konprann? Bawon Plèn nan. Bawon Plèn nan pa fè sa. M ap fin ba w 2 zewo pou w ka lage misye. Paske m ap ba w 2 zewo baz. 2 zewo a e petèt Zozo m e petèt.